Anaïka Charlotin, Mike Anderson, alyas Kipido, Nancy Dorlean, Sébastien Petit, tout moun sa yo, yo byen manje, yo byen bwè, bèl blag ap bay, repetisyon ap fèt, moun ap voye moun anlè, moun ap danse, mete men akote, fè ti jès, fè X, fè Y. Bon bagay, tout bagay fini. Men madam sa ki rele Misty Jean, ke se yon atis, bon m pa ka di entènasyonal, men m pa kwè l ta pa t ap evolye nan Kanada, m pa konnen aletranje. Ay mwen m pa konn swiv bagay mizik moun fasil. Sèl sa m konnen, li ta top Adlèmann, li te avèk Fantom, li te avèk yon pakèt lòt atis parèy li yo. Se sa, se sèl sa m konnen de atis sa. M pa konn anyen de li ankò, ke lè m vin wè l nan politik avèk Jojo, madan Jojo, Jojo dòmi deyò, bagay sa yo m wè k ap fèt nan Palè Nasyonal, ap pase malere, malerez nan betiz o nivo Palè Nasyonal, kòm kwa ke se yon bagay serye yo pral fè pou yo nan katye defavorize yo. Ebyen, madam nan di ke moun sa yo, sètadi Nancy Dorlean, Sébastien Petit, e Anaïka Mike Anderson, li te bay lòt 2 sa yo woulib lage yo sou plas Senpyè, men Anaïka pa t avèk li, Mike Anderson pa t avèk li. Fò m di w ke Anaïka Chaloten an sanble se anba santrevil li rete. Mike Anderson nan alyas Kipido, se Kafou ke l rete. Men lè manzè fin fè deklarasyon sa yo, manzè vin kòmanse kontredi tèt li. Sanble ke l pa t panse si t ap gen, si pa t ap, si yo pa t, si dcpj pa t ap gen kontak Anaïka a avèk Kipidò a. Ha! Manzè, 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 manzè nan gwo chalè la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Si gon moun ki cho nan la repiblik kòm grenn ayisyen, bon menm si w te penitansye nasyonal ou pa ka pran presyon la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la ke Misty Jean. Où que vous soyez, suivez. Dcpj pa vle Morvan John Colem pale non mèdam mesye mwen menm m oblije vin pale ba nou paske chak fwa dosye a gon pa li fè fò nou konnen fò piblik la konnen li fè a goch nap konnen li fè a dwat nap konnen li fè bak nap konnen avèm mwen menm paske dosye sa li potem li potem chè li potem trè chè paske m gen pitit fi m gen pitit gason. Où que vous soyez. Fanmi timoun sa yo m konn nan ki doulè nou ye kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Men gon plan makab aktyèlman la k ap fèt de moun ki gen otorite nan peyi a avèk Misty Jean pou yo met kòz la sou do lòt 2 ti dansè yo. Malerezman pou yo, gen yon kamera o nivo Dèlma 31, devan Kokoye Dèlma 31 an. Men moun ki te nan machin Misty Jean, paske moun yo, Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson te gen pou pran moto pou al lakay yo. Misty Jean reponn yo, li gon bagay li pral regle sou Dèlma. Ekipman li pral achte pou cho sou Dèlma, ebyen l ap ba yo woulib. Medam, mesye. Men moun ki te nan machin Misty Jean, yo pa pran moto ankò nan Levilat. Paske ti, de timoun sa yo ta pral pran moto nan Levilat. Anaïka e Kipidò. Madam Misty Jean di yo pa bezwen pran moto, yo tout ap moute ak li, sètadi yo 4. Men moun ki chita kot Misty Jean, moun ki chita devan kot Misty Jean li rele Sébastien Petit. Li chita devan pou kont li. Dèyè do Misty Jean, ou jwenn Anaïka, ou jwenn Kipidò a goch, ou jwenn Anaïka nan mitan, ou jwenn Dorléan nan mitan, epi ou jwenn Anaïka nan lòt bò pòt la. Medam, mesye. Bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Daprè sa kamera moutre, o nivo Dèlma 31 anfas restoran Kokoye a, ebyen medam mesye, nou wè Anaïka Charlotin ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorléan ki desann machin nan ki pase e ki pase pa devan. Où que vous soyez, Suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ Internationale. Yeah. Diosa. Misye ap sone yon lòt jan wi la. Lè ke Anaïka bezwen desann, Mike Anderson bezwen desann, ebyen nou jwenn mèdam mèsye, jèn dansez la Nancy Dorlean desann machin nan tou. Tou, yn fwa ke l desann, li remoute machin nan ankò, e sa vit, e sa kamera a remèt, manzè remoute ankò. Sètadi ke Nan machin Misty Jean Dèlma 31, vin genyen Nancy Dorlean e vin genyen Sébastien Petit. E Nancy Dorlean te sipoze pran motosiklèt nan Dèlma 31 pou l te desann Santrevil. I rete l di Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson ke l p ap danse, li p ap desann avè yo ankò, ebyen l ap moute, l ap pral, l ap sòti avèk Sébastien Petit. Pa bliye Sébastien Petit se youn nan pi bon zanmi Anaïka, se youn nan pi bon zanmi Nancy Dorlean. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou gave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle pou montre m tough m di l chèk. Lè ke timoun sa yo te gentan nan, te gentan ap sibi presyon fèmen telefòn, ebyen mèdam mèsye, Avoka Misty Jean an ki rele Evel Fanfan, Mèt Evel Fanfan se avoka pitit Desalin. E dayè, Mèt Evel Fanfan sa a, li gentan moutre l pa kredib. Poukisa? Paske Mèt Evel Fanfan pase sou non òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten pou l al ba l may. N ap mande larepiblik sipòte fanmi Anaïka Chaloten avèk Cupidon Mike Anderson. Avoka Misty Jean an pase sou yon lòt non, li fè pòz se òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten, l al tcheke Mike Anderson, pou l al pran yo a kontrepye. Mèt Evel Fanfan, m konnen gen anpil nan nou ki avoka vagabon nan peyi a. Ou se avoka pitit Desalin. Bon, kounya la si Moïse Jean Charles li menm pou plizoumwen pou l gade e pou l gade si l gon ti kal kredibilite nan peyi a, ke l mete, ke l mete on on hold la nan moman la. Pou l mete w sou poz tonton. Paske demach vagabondaj sa yo alè aktyèl w ap fè la, li pa dign pou son avoka nan non sa. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou. Aprè deklarasyon kontradiktwa madam Misty Jean, avantyè m t ap fè analiz, jounen jodi a m ap fè, m ap fè, m ap bay enfòmasyon. Lòt tèz krim pasyonèl la m kòmanse fon ti retire l la. Sa vle di ti mennaj tifi a, m kòmanse retire l nan lo a la. Aprè tout dènyè enfo sa yo m fin gen nan men m, avantyè m t ap fè analiz, mwen te di ke men moun pou le moman la dcpj dwe gen nan men l pou l ap kesyone yo, se te Misty Jean e mennaj tifi a. Ebyen jounen jodi aprè tout enfòmasyon sa yo m fin gen nan men m la, m ekate posibilite pou se krim pasyonèl la k ta komèt, aprè ke m fin wè kè pran, kè timoun yo pran, aprè m fin wè zye yo pran, e aprè m fin wè fwa yo pran. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Antre sou gwoup Telegram nou, e la yo gwo deba yo fèt, al pran plezi nou sou gwoup Telegram radyo a, n ap jwenn li anba, anba, anba la. E la, 2000, 3000 moun rete, yo rasanble, y ap pale peyi. Al sou gwoup Telegram ou enskri, antre, vin pale peyi avèk bat bravo pou lajenès. Medam, mesye, men sa pou nou konprann. Lè yo pa jwenn timoun yo, swadizan meri Taba mande antere timoun yo, yo fouye twou mete yo non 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 simetyè k genyen Kazo. Meri Taba mande antere timoun yo vit vit. Yo fouye twou, yo mete timoun yo. E timoun yo pa gen fwa, timoun yo pa gen kè, timoun yo pa gen zye. Yo pran yo. Pa bliye, meri Taba se Nis Simon ki mè de Taba. Pa bliye Nis Simon gen konkòday li anan palè nasyonal. Pa bliye mari Nis Simon ki lwe prezidan de la repiblik lakay. Pa bliye 4 dèmalòg yo, se nan otèl e mari Nis Simon an ki se katye jeneral k ap fè 4 maten midi swa tout lè kovid 19 la. E jan e non l mwen bliye. La jenès voye non Marinis Simon anba anba live la pou mwen la. Voye l vit. M salye tout moun YouTube yo. Kontinye voye ti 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 gold tout ti detay yo. Misye rele Leonard. Mari Nis Simon an. Misye lwe prezidan kay. Tout lè ke yap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se mari Nis Simon. Pa bliye misye son nèg palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Pase se vagabon kap dirije peyi sa. E nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal, e lenj sal li menm li lave an famiy. E nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. National. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Dcpj si lap fè travay li, fòk yo ka swiv telefòn ki rele, ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo ki pre, ki ki kouri ki genyen, ki mache prese k genyen, Nou jwenn 2 timoun mare yo pa gen zye, yo retire kè yo, yo boule, epi kounye a nou kouri antere, sa sa vle di? Mè Taba kòm responsab ki bay aksè, ki otorize pou kouri antere timoun yo, fouye twou mete yo a, nan nan simetyè Kazo a, Mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Où que vous soyez. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Dcpj m konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, dcpj di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se dcpj sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt dcpj. Pase moun chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w! Li te ka pitit gason pa w! Kounye a, vagabon ki swadizan avoka ap pase sou non òganizasyon dwa moun ap pase de kote pou yo wè si ya negosye ak timoun yo de kote pou yo ka al di lòt pawòl pou di yo pa t nan machin nan. E timoun yo, kòm lè w jèn timoun ou pa ka nan mansonj, Timoun yo pale dwat ak dcpj, yo di wi yo te nan machin nan, yo ta pral pran moto se vre, men yo te nan machin nan, yo desann tèl kote, lòt 2 timoun yo te rete. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Gen twòp zanmi nan la repiblik. Dosye sa yo, yo pap. pale nan radyo nan peyi a. E moun k ap vin blablabla blabla. Gen twòp, gen twòp detay nan la repiblik, gen twòp zanmitay. Twòp ti restoran zanmitay nan peyi a. Moun ap manje menm kote a lòt. Yo len pa ka pale kont lòt, paske yo tout gon ti koneksyon. Peyi a piti papa. Sektè politik lan li peti. Fè ke yon pakèt vagabon, yo len konn lòt, yo len pè atake lòt. Morvan John Colem pa pè atake menm papa l ki ta dire pou ti vagabon k ap kraze la repiblik yon fason ou yon lòt. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou grave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle pou montre m tough m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan. Pa gen blag nan sa k ap fèt la la. M salye tout moun Lèzetazini Damerik, Lafrans yo, tout moun ki Ozantiy, tout Ayisyen k ann Afrik m salye nou. Tout nan Ayisyen ki nan Mwayen Oryan an, ki pli presizeman nan Turki, m salye nou. Ou Arabi Saoudit m salye nou. Tout grenn Ayisyen k nan Pwòch Oryan an, ou ann Izrayèl, Pakistan m salye nou. Ou ann Amerik di Sid, Ekwatè, Brezil, Chili, Arjantin, Venezyela, Bolivi, Kolonbi. Nou tout salye mesye. Nou Antigua nan Karayib la. Nou Jamayik. Nou Trinidad and Tobago. Nou tout salye mesye. Tout moun Kanada yo anpil love pou nou. Ou an Ewòp. Nou salye mesye. Ou mèt te andò nan kwen ès de Lewòp. Menm si w te Laswis ou salye. Menm si w te Larisi ou salye. Ou te mèt te Senmaren ou salye. Où que vous soyez. M pa bezwen di w pou Lafrans, pou Lalmay, pou Langletè, pou Litali. M pa bezwen di nou. Nou tout salye nèt ti mesye dam k ap koute nou Barcelone an Espay. Net. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Tout 1800 moun ki sou YouTube lan, m salye nou tou. Yon bèl chwa nou fè lè nou tande bat bravo pou la jenès sou YouTube la. Voye ti koul, voye tout ti detay yo, ti jèt yo nou wè anba a. Voye tout, lè sa w patisipe nan ede bat bravo pou la jenès. Sèl sa m ka di, m ka swete, m ka di kòdoleyans avèk gwoup dans sa a ki rele Dansalo Haiti. Sa e konpayi sa a ki pwodui bèl dansè ak dansez sa yo. M ka di yo kòdoleyans. E m swete ke sa p ap rete la. E chak genyen yon evolisyon, n ap ka vin la o nivo bat bravo pou lajenès. N ap ka vin la o nivo bat bravo pou lajenès, pou n vin pale ak lajenès, pou n vin pale a pèp la, pou n di de kwa il en est. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou m grave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle pou montre m tough m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Pwochen majistra Pòtoprens lan. Pwochen majistra Pòtoprens lan. M te toujou di nou sa, e poutèt sa yo di nou lè Morvan John Colem ap pale, pran kaye nou, pran plim nou mete la. M te di nou gon pakèt vagabon nan la repiblik k ap prepare pou y al mete kriminèl nan tèt tout meri yo la. Sètadi ke de bagay ke m pa t janm konn tande, depi larive de Michel Martelly o pouvwa, se yon kesyon de mè enterimè. Mè enterimè. Mande moun yo pa rele sou telefòn nan lè ke n ap fè Ayiti kò tounen. Teknisyen ban m yon ti bagay Ayiti kò tounen. Paske m renmen Ayiti kò touni an anpil. Si l pa Ayiti toutouni, ban m Ayiti kò touni an. Où que vous soyez, suivez Haïti Kò Tounin sur la radio BBJ International. Mennaj mwen ki mann trip la ban mwen tay li pou m gave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. E pa sèlman avèk fanmi gwoup kòman gwoup lan rele ankò kote m te mete l la gwoup Dansalo Haiti se pa sèlman li menm pou nou di kondoleyans men fò n di kondoleyans tou avèk Anaïka Chaloten fò nou di kondoleyans avèk Mike Anderson tou Mike Anderson Anaïka Charlotin fò nou di nou kondoleyans paske nou koutwaye 2 timoun sa yo ke ya rive pran fwa yo, yo pran kè yo, pran zye yo nan la repiblik.